Dirijan ayisyen salòp, vin gade avè m sou ekran an. La, nou nan wout nou prale nan kanal la. Premye sa w gade, gade wout ki mennen vè kanal la. Kòm se yon zòn pou fè jaden, men nou ka fè diferans la menm kay vwazen an tou. Paske lè w ap antre nan jaden an Repiblik Dominikèn, w ap wè wout pou antre nan jaden yo, w ap mande tèt ou èske vrèman e nan jaden w ap rantre. Ebyen sa w ap gade la a, w a don flòt machin, se Garry Conille ki pral vizite kanal la. Gon bagay ki pase sou kanal lan jodi an, li ban m yon ti tan pou m reflechi. Gade sou ekran an, petèt anpil nan nou kapab kòmanse wè sa k pral pase talè nan videyo a. Pran, swiv videyo a avèk anpil atansyon. Epi, ou ka kòmanse reflechi sa k pase. Premye bagay ki pase, se ke m santi gen dekourajman total pou yon Ayisyen k aletranje oubyen yon lòt nasyon pran desizyon pou ta sipòte aktivite k ap fèt ann Ayiti. Men, lè w reflechi, ou di non, li pa ka konsa, paske se Ayisyen ki pou sipòte lòt Ayisyen, e puiske nou andeyò peyi an, fò nou ede peyi a vanse. Men, ou reflechi tou, konbyen Ayisyen ki ka deside met tèt ansanm pou yo fè yon bagay reyisi, Pierry Michel? Anpil nan nou ki la a sonje ki konba ke n te mennen pou zafè kanal sa a, ki responsabilite ke n te pran pou kanal la te reyalize. M byen kontan Garry Conille al vizite kanal la. Premye bagay m panse misye wè, si l pa sou blòf, li wè ke pa gen wout pou al nan kanal la vre. Omwen yo te ka menm pase yon vye beton sou li, etsetera. Konsa konsa. Sa te ka ede moun yo konsome mwens pousyè nan zòn nan. E dezyèmman, gen yon mesaj ki voye, sè ke Garry Conille, kòm premye minis peyi an, jodi an, lè misye rive, li wè sa ki fèt lan, m si ke misye rann li kont pèp sa a n ap imilye a, pèp sa a n ap maltrete a. E se petèt se sa Franklin Delano Roosevelt te di, paske jou n kite pèp sa met tèt ansanm, nou ka fè mèvèy nan mond lan. E se petèt youn nan rezon ki fè n ap pran frap sa yo, n ap sibi tout sa n ap sibi yo, paske la kominote oksidantal, yo kreye tout kondisyon pou yo divize n, pou yo pa fè n chita antre nou. Premye bagay m estime Garry Conille ta sipoze wè e rann li kont, sa vle di ke lè pèp ayisyen deside met tèt ansanm, yo ka fè mèvèy. Gade yon travay. M byen kontan imaj sa a wi paske sa fè lontan. Nerline te voye yon ti bagay mwen. Men Nerline menm se yon amatè li ye nan pran imaj. Tande, Nerline t al sou kanal la avan yè w apa. Tande byen Nerlou. Moun ki t ap joure, ki t ap pale anpil sou dosye kanal etc. Eske nou rive gade kalite travay sa a ki fèt la? Donk, premye bagay, premye mesaj ki voye lòske Garry Conille ale, misye rann li kont ke Ayisyen ka fè anpil bagay si yo met tèt ansanm. E se ra bagay Ayisyen fè aprè 1804, san se pa Leta ki ba yo sipò. Sitwayen ayisyen nan dyaspora a, sitwayen ayisyen ann Ayiti, ki deside yo wè ke moun nan plèn Maribawou pran inisyativ, yo di y ap fè kanal e nou anbake, men kanal pèp la, li nan lari. Kounye a, m wè yon bagay ki frape m. Kisa k frape m? Ekoute, Èske n sonje nan mouvman kanal sa a, ki kalite angajman t te pran? Se yon mouvman t te jis lanse kote peyizan yo te wè nesesite pou yo te fouye yon kanal. E premyè rezon t pral fè peyizan yo deside yo menm pran pikwa, pran pèl, pran tout bagay pou fè kanal, se paske lè yo wè dlo ap gaspiye lotbò a, rivyè Masak, epi yo estime yo te kapab itilize dlo a tou pou sèvi avè l nan jaden yo. Yo ale nan yon moun, kote yon moun ki genyen bako lodè, etsetera, gen traktè lòt bò a, pèl, kòman yo rele sa, ekskavatris, yo al mande youn pou lwe oubyen prete. Moun ki te genyen l lan, m kwè li te mande jisteman, swa 3500 dola konsa pou yon jounen. M sonje bagay sa. Moun yo di, o, kote n ap jwenn kòb sa? Epi peyizan yo ki pa gen lajan sa pou yo bay, yo mobilize antre yo, yo di, ann pran pikwa nou, n ap fouye kanal. E se e sa t fè, kite n salye, kòman dam sa rele, Silfra Milouri ki t ap fete yè. Nou swete l yon trè heureux anniversaire. Donk, lè peyizan yo pa gen kòb la pou yo peye, yo lanse yon mouvman ki rele Konbit. 3000 dola, ant 3000, 3500 dola yo te mande. Yo lanse yon mouvman ke n te konn fè lontan ki rele Konbit. Gen zòn yo di kòve. Yo lanse yon konbit pou yo fouye kanal. E se apati de se moman, dyaspora don Ti Kozak TT, nou pral anbake. Youn nan premye kontak ke m te gen sou kanal lan, se te pastè Joseph Moïse. E pour l'histoire, èske n konn kiyès ki te mete m an kontak avèk pastè Joseph Moïse? Se gade m gade m wè telefòn mwen sone, kiyès ki rele m? Se te Johnson Napoléon ki rele m. M di, oh, sa k pase? Misye di, ah monchè, gen yon travay k ap fèt la sou Wanament, e nèg yo kontakte mwen, ou konnen mwen menm, m pa nan bagay sa yo, bon, se ou menm ki toujou ap fè ap bagay ou nan emisyon, donk, gade kòman ou kapab pale avè yo, etsetera. M di, kisa k genyen? Li di, wi, m ap mete w an kontak ak yon pastè. Bon, m di, renka, renka, epi misye pataje nimewo pastè Moïse avè m. Lè m rele misye, bon, misye rele m, m tèks li, m di, wi, se mwen, epi, ok, li, misye rele m, li mande m pou mwen ta mobilize dyaspora pou m ta ranmase kòb pou li, pou nou kapab mete ansanm pou kanal la reyalize. M di, ah! Monchè, m pa nan bagay sa, paske m fèk pran frap la avèk kesyon Muscadin, bon machin ke n te deside bay misye. M di, m pa nan mouvman sa, m pa ladan l. Misye di, ah, mesye, Ayisyen vin frajil, men Napoléon m te kwè li di l p ap kapab, bon, men ou p ap kapab. M di, sa sèlman m ka fè, m ap mobilize tout moun m konnen, tout pastè ki kapab, m ap sinyale mesaj lan, e kèlkeswa moun ki vle ede, m ap ba yo kontak ou pou yo fè swivi a. E de fèt, se sa m te fè vre. Dayè, majorite pastè ki gen kontak e ki pote bagay sou kanal lan, se yo pase pa mwen menm, gen temwanye sa sou rezo sosyal yo. Donk, pastè Carlos, etsetera, pastè Samuel Robuste, yon pakèt, an Ayiti menm jan aletranje. Yo tout pase pa mwen menm, e mwen oryante yo vè pastè Moïse. Mentnan, travay la ap kontinye. Epi, o fil di tan, nou vin remake gen yon dam sou kanal la k ap eklate nan kanal lan, ki ap pale, ki se Wideline Pierre. E de fèt, nou santi Wideline li metrize sijè l, dayè se yon achitèk li ye. Li konn tèm yo pi byen, li pi teknik, li plis kominike, li pale kòrèk e l te pran angajman anfas dominiken yo jiskaske yo te menm sanksyone l pou l pa ka rantre kay vwazen. Jiskaprezan m kwè l gen sanksyon sou do l akoz kanal la. Sa vle di, Wideline Pierre avèk Pastè Moïse se 2 moun ki ta sipoze kondane pou yo viv ansanm paske yo pran anpil risk pou kanal la. Ebyen m pa ba w mantò, jodi a la moun sa yo se tankou chyen ak chat. E se yon verite l ye, pa gen anyen n ap kache. E si w byen gade, tande, si w byen gade videyo sa w ap wè sa k pase ladan l lan la. Gade videyo a ankò w ap wè sa k pase ladan l. Pastè Moïse a été humilié aujourd'hui à Ouanaminthe. Misye imilye, misye meprize e tou senpleman paske sa k pase gen yon batay lotbò a ki se yon batay politik e lè m al chèche tout eleman enfòmasyon se ke pastè Moïse, m pa konnen, misye petèt gen moun ki panse l ka kandida, misye kwè l ka kandida tou. Kounye a, olye kanal la kontinye fè menm travay ke l t ap fè an, travay la vin divize an politik, an klan politik. Kounye a, youn ap voye toya sou lòt. Wideline Pierre sanse vin pa nan komite kanal la ankò. Desizyon k ap pran an Wideline pa okouran paske l pa nan reyinyon bagay, paske yo ekate l nèt. Kounye a, youn vin pè lòt. Bagay yo anpil. M sezi wi papa. Bagay yo tris paske gade nan videyo sa, gade imaj sa pou wè. W ap remake sa k pase la. Yo rankontre Wideline Pierre. Pastè Moïse ap fè tantativ pou l pale a Garry Conille. Men yo pa t gen misyon pou te pale ak pastè. Se ak Wideline ke yo te dwe pale. E se avè l yo pale. E akoz se avè l yo pale, sa pral kreye fristrasyon nan kan pastè Moïse. E sa vle di sa l vle di a an kominikasyon. Mwen estime ke Ayisyen se yon sosyete difisil. E si se konsa n vle pou n fè peyi a, n p ap janm chanje Ayiti. Kisa k te gentan gen la a? Tande. Kisa k te gentan gen la a ki fè ke nou pa t ka antann nou? On si gran pwojè, on si bèl pwojè nou reyalize antre nou. Akoz tout moun gen foli chèf, e dayè, kontrèman ak sa m tande k ap di, Wideline, se pa kanal la ki fè non Wideline, plis moun vin konn Wideline apa kanal la, men l te egziste dayè, se premye fanm ki te dakò demisyone nan gouvènman an m kwè Moïse lan, poutèt menm dosye karakòl, dosye fwontyè la. Lè sa li t ap travay kòm direktris, m kwè anviwònman. Li te remèt demisyon l. Sa di anpil moun te konn Wideline, sa di Wideline te deja kandida byen avan le kanal. Donk se pa kanal la ta pral fè Wideline vin kandida. Ok, ki pwoblèm si Wideline kandida? Poukisa sa deranje? Menm jan pastè te ka kandida tou. Ki pwoblèm sa genyen? Men nou, nou se Ayisyen. Depi n ap pote yon bagay, poukisa sa deranje? Ebyen pwoblèm nan, sa t fè m di nou ke pwoblèm nan, se pa blan li ye jan n kwè l la, se Ayisyen li ye. Tande, pwoblèm nan, se pa etranje a li ye jan n kwè l la, pwoblèm nan se Ayisyen li ye, paske li difisil. Sa rive menm nan mwen menm bò nan kan pa m. Li difisil pou de twa Ayisyen met tèt ansanm pou yo reyisi yon pwojè. Paske ki sa k rive? Gon kesyon de vizibilite. E sa rive menm nan foutbòl la. Gen match ou wè yon ekip pèdi. Se paske yo bliye si son jwèt kolektif li ye wi. Paske tout nèg kounye a yo vle se mwen k pou bay pas, se mwen k pou bay gòl, etc. Se pi ekip la pèdi. Ebyen se menm reyalite a pou nou les Haïtiens. Puiske nou tout panse se nou, se nou k pou devan. Pa egzanp, mwen eksplike w sa k pase la. Garry Conille rive anba a, epi yo te gentan planifye. Dayè se peyizan yo te di, si Garry ap vin la, fòk gon moun ki al pale, se lojik, paske tout moun pa ka al pale. Fòk gon moun ki pote revandikasyon yo bay. Moun yo, yo di ok, ebyen bay pòt pawòl komite a pale. Men pa bliye, nan zye tout moun, kiyès ki pòt pawòl komite a se Wideline Pierre. Alòske, pou le komite, Wideline Pierre pa pòt pawòl ankò paske l pa janm la. Yo mete l deyò ladan l, paske pil pawòl k ap di, Wideline tchou la kò l. Paske pastè te menm di Wideline voye touye l. Sa vle di bagay la vin yon ti kras melanje. Kounye a peyizan yo di se Wideline ki pou pote revandikasyon an. Sanble gen yon bagay yo te ekri, de dokiman, bagay sa yo. Epi Wideline lè l mande sa bagay lan ye, selon enfòmasyon ke nou jwenn, epi yo di a se menm bagay ou konn ap pale yo. Bon, kounye a lefè ke se Wideline ki jwenn akèy la, lefè ke se Wideline ke ki pote pawòl la, ta sanble lè l fin pale, gon ekip moun ki se pwòch pastè a ki estime sa Wideline di yo pa ase, se yo t te dwe pale. Bon, de ki peyi n ap pale la? Sa vle di kisa? E kounye a, kisa l bay kòm rezilta? Wideline ki otorize pote pawòl lan, li jwenn yon bèl akèy. Puiske kounye a pastè pa t otorize pou l t al pale, yo mal resevwa l. E w pral gade sa sou ekran an, yo mal resevwa pastè. Nimewo 2 nan kòtèj lan, genyen nimewo 3, sa se machin ki nan kòtèj minis lan. Gen yon katriyèm, e yo tou nimewote. ISPM nimewo 5, ISPM nimewo 6, ISPM nimewo 7. Ni sa pral fè uityèm machin. Men ni se konsa. E jan ke nou ap gade a la, zanmi entènot, genyen e kòtèj e premye minis e Garry Conille an, li menm ki gentan sou kanal la nan minit ke nou ap pale a la. Se konsa, men ni sonje e ou sou Tande Koze TV, nou se gwo medya. Men kòman sa ye zanmi entènot yo. Men ni. Nou genyen mesye Bsap yo la ki kanpe e k ap asire sekirite a tou. Men ni se konsa sa ye. E tèlman gen machin nan kòtèj la, nou oblije, yo pa ka fin rantre, nou oblije al jwenn kèlke. Men ni, machin yo anpil. Men ni. E genyen PM nan la. Genyen PM nan la, men ni. La, medam, mesye, se la li avè w. Genyen PM nan. Men ni, la n ap gade PM nan ki sou tèt kanal la. ki ap gade travay la. Men ni. Si ke w ap gade travay la vrèman, vrèman konplike, zanmi entènot. Paske. Ou wè valè gason atè a? Pakèt jounalis epi PM nan vrèman byen sekirize. E n ap gade kòman sa. Èske w wè valè gason ki antoure PM nan? E sa m ap di nou an. Sou tèt kanal lan ki ap gade travay sa. AM pa la non, Josephine. Enhen. Enhen. Kounye a yo al fè cho la, kisa yo pote? Anyen. Desann kounye a, l ap desann. Men gwosè sak pay vant li. Sa l pote? Anyen, l al fè cho nan nò. PM nan ki pral rankontre avèk madam Wideline. L al rankontre Wideline. De manière personnelle. E ki ap pale avèk madam Wideline. Voilà. Paske l te gen misyon. Vwala Wideline. Epi Wideline se yon bèl fanm li ye, sa di se nòmal, l ap tou kwaze avè l avan. Nan moman ke nou ap pale a la, genyen PM nan ki desann. Genyen PM nan ki desann nan moman ke nou ap pale a la. Men ni. Gade pou wè. E genyen mesye Itag yo. Genyen mesye Itag yo la. Men ni. Èske nou wè nèg katè a? Bagay la vrèman sere. Li pi sere ke yè Okap paske jodi an la gen anpil moun. Gen anpil moun. Bagay la pi fasil, te pi fasil yè Okap ke jodi an la. Men kòman sa ye zanmi entènot. Men ni, e genyen PM nan la. Genyen PM nan la, men ni. La, medam, mesye, se la ki avè w. Genyen PM nan. Wè. Misye al vizite bèl kanal pèp la. Sa se kanal pèp la. Kanal dyaspora ayisyèn nan. Kanal pèp ayisyen. Se pa leta k ba yon pyès pou kanal sa reyalize. Se yon leta foulay. Bon mouche miyò kanmenm l al vizite l pase Ariel pat fè anyen ditou. Ariel la mesye! Ki manman t fè Ariel menm li menm? Ki manman t fè mouche? Nèg ki rele Ariel Henry a. Chè! Men kounye a Garry Conille se pa sèlman al vizite se kisa w pote. Paske la peyizan yo ap tann. Se pa sèlman al vizite pil nèg avè w, pil zam. Dayè moun yo pa abitye ak pil zam sa yo. E m pa konprann, lè yon nèg pral an pwovens nan zòn sa yo a pil zam sa yo, se kè moun yo al fè sote. Pa gen nesesite pou tout moun sa yo ak zam sa yo. Pa gen nesesite. Paske zòn sa yo se zòn trankil yo ye, pa zòn vrèman deblozay. Sa di pa gen nesesite pou pil machin, pil kòtèj, pil nèg ame sa yo. Malere yo pa abitye avèk pil zam sa yo. E menm jan m konn wè kèk kandida k pral fè kanpay wi. Nèg yo, men gwosè pil zam yo nan men yo. Oh, m te resevwa yon nòt Plato Santral pou yon nèg wi, kiyès? Abel Descollines, pa egzanp. M te gen yon zanmi k ap di m, se sèl nèg la ap fè kanpay nan Plato a, epi ki trè senp. Tout lè misye te fin ansyen depite, l ap fè kanpay, ou pa wè misye pral fè kanpay pil nèg. Men apre sa, tout lòt nèg yo, nèg la nan kanpay, pil nèg ak zam. Bon, kote yo jwenn zam sa yo? Sa di w pa ka pral fè kanpay nan yon zòn pou gen tout nèg ak zam sa yo, sa di w tou fè moun yo kè yo sote. Zòn sa yo pa zòn ki bezwen pil nèg ak zam sa yo monchè. Wanament, Okap, se pa zòn tèlman tèt chaje. Ou konprann? Ou gen, ou bezwen sekirite men foul moun sa yo, ou pa fòseman bezwen yo. W ap di atè a, atè a pyeje. Ann gade non. E n ap gade kòman sa li menm li ye zanmi entènot. E PM nan nan moman n ap pale an la, e ki sou tèt kanal lan ki ap gade travay sa. Antouka, donk se sa, nèg yo al vizite kanal la, kanal pèp la, kanal rezistans, kanal konviksyon, kanal diyite, kanal respè. Donk la, misye desann. Papa padone mezanmi entènot li pap rapwoche. Rete. Men ni PM nan ki pral rankontre avèk madam Wideline. Ann gade, ann gade ti videyo sa pou n wè sa k pase. Men ni PM nan e ki ap pale avèk madam Wideline. Gad men pastè dèyè a la. Men pastè, fò n di l jan l ye, se kreyòl. Bon, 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 talè wè m montre nou sa k pase la. Garry Conille, ou wè la, li pral rankontre Wideline Pierre. E de fèt, efektivman, li rankontre Wideline. Gade nan kwen an pou wè, w ap wè pastè ki dèyè a. Sa di pastè santi l leze. Pastè, misye, tankou yon nèg ki an mòd gratè. Fò n di kreyòl la jan l ye, men se yon verite, gade pou wè. Pastè ap fè yon jan pou yo wè l, pou yo wè l, men yo pa vle wè pastè. Kòmsi, lè m di pa vle wè a nan sans, misye ap fè yon jan pou yo wè l la. Men yo pa sou pastè paske se Wideline ki gen responsabilite pale ak premye minis lan. E se la wi lè n pa antann, n ap imilye, n ap lèd lè n pa antann nou. Paske se Wideline ki pote pawòl la. Sa te ka toujou rive ke si n te byen planifye, dayè lojikman Garry te dwe fè sa, an bon jèn jan, an moun ki respekte moun, misye te dwe egzije pou l rankontre avèk tout komite kanal la. Se sa l te dwe fè. Misye te sipoze mande pou bèl travay sa ki reyalize an, misye te sipoze mande 1, rankontre avèk ajan Bsap yo, ke m pral pale sou nèg sa yo tou k ap fè anpil dezòd tou nan sans pa yo, nèg Bsap yo. Misye te sipoze mande on ti tan pou l kwaze avèk tout ajan Bsap yo, menm si e pou 2 minit, salye yo, sa t ap enpòtan. Paske lè nèg la se otorite, on senp salitasyon kann chanje kòmsi tout espri panse on moun, on ti jès sèlman. Sa di, si m te nan plas misye, si m te konseye l, misye te sipoze fè on ti rankontre ak ajan Bsap yo, misye te sipoze fè on ti chita pale ak komite kanal la an jeneral, e misye te sipoze fè on ti chita ak tout enjenyè, tout bòs ki travay nan kanal la, menm pou on 5 minit. Menm pou on 5 minit, lè sa moun yo t ap santi yo, yo plizoumwen, etsetera, gon moun kanmenm ki konnen yo egziste. Men se pa bagay peyi n ap regle, se chowòf k ap fèt. Se pa bagay peyi, se chowòf. Dayè, pa gen pi gwo reyalizasyon pandan dènyè ane sa yo la ke kanal la. Pandan dènyè ane sa yo la, pa gen okenn pi gwo reyalizasyon ke kanal la. Kidonk, tout pwojè te kapab sispann jis pou rankontre avèk komite kanal lan, bòs yo, ajan Bsap yo ki te toujou la, ki te pèmèt travay la reyalize. Se t ap on pwen an plis. Kòm ou pa politisyen, se medsen w ye, se wè w wè w la, se gade w wè w gade w vin la, ou pa konn sa w ap fè a. Ou pa menm konn sa w ap fè a, se wè w wè w la. Ou konprann? Men ni PM nan ki ap pale avèk madanm Wideline, nou konnen konsa chak moun ap jere bagay pa yo. Gade pou wè. Mesye PNH yo k ap pale avèk moun yo pou yo pa pote boure andedan. La, y ap pale a Wideline, pastè a menm rete dèyè. Men pastè a ap fè on jan pou wè si premye minis la ta wè l. Madanm Wideline Pierre. Wè Wideline, l ap pale a Maniga, l ap pale, wè, kounye a l fin pale a Wideline. E genlè pral montre PM nan kèk bagay sou kanal la. Bagay la vrèman, vrèman konplike. Mesye misye fin pale a Wideline, epi y ap deplase, epi li bliye pastè a, pastè a rete nan bren an. E pastè pral fè yon jan kanmenm pou l fè yon ti pale a misye, men. Bonswa e tout zanmi entènot yo. E jodi an la, nou konnen PM Garry Conille genyen pou li pile kanal la. E genyen de revandikasyon ki gentan ap pase. E tankou la nou wè e Codevi revoke e 115 moun, 115 moun ak atik e 42 e genyen asosyasyon e Codevi viktim e de viktim, de viktim Codevi ki revoke e genyen plizyè revandikasyon ki ap pase la. E nou pa konnen pou ki lè revandikasyon sa ap bay, si se lè minis lan li menm li ta va mete pye l sou kanal la, nou pral eseye pwoche e pou nou pale avèk kèk nan moun ki pote revandikasyon sa yo. Zanmi m, kòman w ye? Anfòm. E revandikasyon sa, sa l vle di? Revandikasyon sa, li vle di Codevi revoke nou ilegalman. Depi 11 jiyè, ka met non nou deyò, nou poko janm anyen, nou poko janm jwenn solisyon. Sa jounen jodi a nou vini la pou nou pale avèk premye minis lan, pou li ede nou nan fason pa l. Motif revokasyon se sa li ye? Motivasyon pou l ede nou pou nou. Rezon ki te fè, rezon ki te fè yo revoke w la. Revandikasyon nou t ap fè pase pa rapò de yon salè nou t ap mande, salè pwodiksyon. E pa ni salè Leta, nou konnen vrèman vre, bagay Leta kounye a, an menm tan nou te mande pou pri pwodiksyon an, yo mete yon ti bagay sou li, yo vle yo revoke nou ilegalman. Ou menm ou fè pati de moun ke yo revoke? Ya. Ok. Gen moun ki gen 20 an, 19 an, 17 an, 18 an, a kontinye. Ok. Ya. Non pa w se? Mèsi. Wi, e jan ke nou ap gade a la, zanmi entè. Kounye a, ok, ann kite sa mèsi. Garry Conille, li fin vizite kanal lan, jan nou gade an. Pastè Moïse, le fè ke yo pa t janm vrèman antann yo son bagay, paske atansyon, prezans pastè Moïse lotbò avèk Wideline, sa te kapab vle di antre giyimè, gen yon inite antre yo nan komite kanal la, alòske se achi fo, e malerezman sa mal tounen. E lefè ke medya la, sa vin rann yo kont ke sa vin parèt vizibleman, pwoblèm nan li egziste. E pwoblèm nan tèlman egziste, men pastè a kounye a ki pral eksplike ke, ebyen, ajan BSAP yo ki kraze, ki plat kawoutchou machin yon machin komite kanal la. E sa t fè w ap wè gen moun ki di wi pastè manke mouri, donk e pa sou pastè yo tire vrèman. Pafwa nèg yo mete pase genyen pou fè politik. Men, sa pa t bezwen rive jiske la. Paske nou pa antann nou nan anyen, e se sa m ap di an. Paske ki sa k pase? Ta sanble ke lè Garry Conille kòtèj la ale, genlè gen kèk ajan BSAP ki yo menm te vle fè pase revandikasyon yo. Nèg yo pa gen machin pou yo kouri dèyè kòtèj lan. Li pa t ap posib non plis, mesye. Sa di tout sa n ap fè n fè l mal. Genlè gen yon nèg k ap pase se yon machin ki se machin komite kanal la. Nèg yo man ale pou yo di misye ba yo woule oubyen ba prete yo machin nan. Misye genlè pa vle. Epi sa nèg yo fè? Yo bat chofè a, yo eklate kawoutchou machin nan. Sa m estime ke se archi grav. E ou wè dosye BSAP la. Si dosye BSAP la pa trete, m ba w garanti, dosye sa ka vin tounen yon veritab kansè pou peyi Dayiti, dosye BSAP la. Paske BSAP, jan l kreye a, gen anpil dezòd ladan l. Pandan mouvman kanal la, nou te aksepte BSAP. Men si yo pa jere, yo pa mete lòd ladan l. Paske mwen menm, se yon pakèt jenn gason, jenn fanm ki ka itil la repiblik. Yo ka itil. Sa di si yo ka itil, poukisa n pa mete yo nan estrikti fòmèl, epi pou nou kapab ba yo fòmasyon siplemantè pou yo ede la repiblik. Gen anpil jenn gason ki al lekòl ki nan BSAP. Sa di yo ka itil peyi a. Men, Ayisyen, si w vle byen avè yo, pa mete prensip. Depi w dakò mache ak lòd ak disiplin, ou p ap gen twòp zanmi. Gen anpil dezòd. Pa egzanp, avanyè la a, nèg yo manke touye majistra Kapoti an, Eugène Adrien. Nèg yo tire sou misye. Yo kraze vit machin li wi. Kèlke ajan BSAP wi. San misye pat nan deblozay a nèg yo non, sanble lal pase son wout, nèg yo bloke, epi misye di a mesye kite m pase ba epi diskisyon, nèg yo gentan rale zam, nèg yo, nèg yo, nèg yo frajil papa nèg BSAP yo frè m, nèg yo gentan rale zam yo vide bal sou misye, e se Bondye t fè misye pa mouri, sa di ke si nap fonksyone konsa, Eben mesye pap gen diferans non la ant nou menm avèk ekip viv ansanm bon kòm anpil nan nou nou pa bagay men sa di pap gen diferans non la paske si n son kò ke leta rekonèt menm si pil zam nou gen yo leta pa rekonèt zam yo non men leta rekonèt bsap la egziste men travay ajan bsap ap fè yo pa travay sa yo kreye pou yo fè non bsap vle di brigad sekirite dèzè pwoteje. Men se pa sa nèg yo fè non. Kounye a w jwenn ajan BSAP k ap fè sikilasyon. Alòske li pa pran fòmasyon pou la DCPR, Direksyon Sikilasyon Polis Woutyè. Yo pa gen fòmasyon pou sa. Ou jwenn ajan BSAP k ap fè sekirite rapwoche. BSAP pa fòme pou sa. Sa di son peyi k malad nan tout nivo wi. Ayayay Ayiti malad wi Ayiti malad Ayiti vrèman malad wi Nerline. Nèg yo manke touye majistra lòt bò a wi avan yè la. Manke touye majistra Eugène Adrien. Pou yon ti de sa di nèg yo vin parèt ke nou vin parèt twò zele mesye. E mwen di sa, sonje m di sa. Si pa gen anyen ki fèt pou striktire BSAP lan, dosye sa l ap vin pi rèd ke bagay mouvman frap ke n te gen nan peyi an, e l ap vin transfòme an katastwòf. Si n pa striktire l depi jodi a. Paske ki sa k pase? M pa vle di 100 pousan, men 80 pousan zam ki nan men nèg BSAP yo, se zam ilegal ke nèg la genyen epi l vin legalize l anndan BSAP. Atansyon! Paske se pa leta t bay nèg la zam pou l al nan BSAP. Nèg la gen zam pa l epi l vin enskri nan BSAP. Majorite, m pa di tout non, men majorite, e m di w menm plis de 80 pousan. Se konsa yo entegre BSAP. Nèg la gen zam ni, epi li di w li vin ajan BSAP. Se pa kòmsi estrikti BSAP ki ba yo zam nan. Nèg la gen zam ni, li vin enskri nan BSAP, kidonk BSAP vin ba l yon kouvèti legal pou l pote zam nan. Bon m kite sa papa. Se sa wè moun ka tonbe chivoke m la pou sa kon verite m ap bay ki son malè tou pou peyi a. E se sa t fè, puiske toujou gen ti pwoblèm, eben, pastè Moïse n ap gade sou ekran an, misye manke konn yon moman difisil, men an reyalite se pa pastè a, kontrèman ak sa k ap di sou rezo yo, se ta pito yon machin manm komite a, e m kwè se machin sa pastè Muscadin, Shalom te fè kanal la kado, nèg yo, nèg yo chi kraze, yo plat tout kawotchou machin sa, kraze machin nan, paske yo te vle pran l nan men chofè a, chofè a pa t vle. Donk sa se yon zak ki depase grav. Dayè se vòl sa ye, kòman fè yon nèg se yon machin, nou konnen se machin komite kanal la. Kounye a nou mande pou n pran machin nan pou n ale, li pa vle, li di li pa gen otorizasyon pou sa. Nou bat li, nou kraze machin nan, eben, e bagay vòlò sa ye. E bagay gang li ye wi mesye, pa gen blag nan sa non, pa gen pale fransè non. Jeantel Joseph, se ou t chèf nèg Bsap yo, fò w pase yo lòd wi papa. E sa k ap fèt la, si l kontinye konsa, se pral yon katastwòf pou peyi a nan 5, 10 an wi. Wè, ou mèt pran ti pati sa, sere l wi. Si pa gen anyen ki fèt jodi a menm pou mete lòd nan Bsap, bagay sa ap vin yon katastwòf pou peyi an, nan 5, 10 an, n ap bezwen ti ekstrè sa pou nou retounen l. Paske Bsap la, jan l fòme a, si l pa gon estrikti ki mete an plas, kòmsi byen jere zafè Bsap lan, l ap tounen yon veritab tèt chaje pou peyi Dayiti. Ann tande sa k pase aprè vizit Garry Conille nan sou kanal lan, kout zam fè mikalaw, enben kiyès ki t ap tire? Ajan Bsap yo. Kisa k pase? Kote pastè Moïse? Nou wè kawoutchou machin nou plat e gen moun ki ta fè kwè ke alò se Bsap ki plat li, di nou sa koze a egzakteman. Monchè, nou kapab di ke nou deplore sa ki rive a, nou kapab di ke lavi nou tout ki la nou sove de jistès. Poukisa nou sove de jistès? Paske nou pran nan angrenaj ke nou pa t konnen sa l ye. Pandan ke premye minis lan fin vini, nou fin di 2 mo avèk li, nou remèt li kaye de chaj nou, e nou genyen youn nan responsab lojistik yo ki se William Joseph, ki te sou pikòp komite a avèk moun Ferye yo pou yo deplase. Sètalò, 2 ajan BSAP plonje sou li, di l fò l bay kle machin nan. Fò di non, m pa ka bay kle machin nan. Nèg yo kòmanse bat li, leve men sou li. Yo leve men tou sou Adi Morancy, manm lojistik. E ke menm kote a ke gen youn ki rale zam li, li tire 3 katouch nan kawotchou a. Lè yo wè kawotchou a pa pete, yon lòt rale kouto l, yo fann toule 4 kawotchou yo e yo tonbe tire, yo tonbe tire anlè. Se de jistès ke nou sove. E nou bezwen konnen avèk responsab BSAP yo e responsab lajistis pou ke yo kapab mete an branl, paske an plen jou pou BSAP komèt dega sa nan tèt kanal la devan tout moun, an tèm de ke nou bezwen konnen kisa kesyon an ye, èske ki men k kache dèyè do l ak kisa. Jiska prezan la nou di ke wè nou tout nou sove de jistès, nou oblije vin pran refij yon kote, tèlman katouch tire, e byen ankò ke Kay BSAP anile yon fwa ankò pikòp kanal la e ke nou anfèt nou bezwen ke mete responsab BSAP yo an alèt e responsab lajistis pou kapab fè pouswit yo pou nou konnen egzakteman sa dosye a ye ak kisa li ye ak sa. Kisa sa remake pou ou? Èske avèk BSAP nou te gen yon malantandi? Nou pa janm genyen. Nou pa janm genyen. Okontrè maten an pou preparasyon an se mwen ki t al pale avèk yo, di yo ke premye minis la ap vini. Gen de bagay ki la k fò retire pou ke aranje yo pou yo resevwa premye minis la, nou pale, pa t janm gen anyen an tèm de ke ki genyen, yo janm di an ke si Frero m kapab nou di nou ankouraje li, nou felisite l ke pa te de bòn imè pou li kalme l, t ap gen gwo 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 dega ki fèt, sa vle di ke nou bezwen konn rezon ki genyen ki fè ke BSAP aji konsa fas a komite kanal la e fas a machin kanal la, yo anile l, yo ba nèg la anpil kou, jiskaprezan machin nan gen 2 kle, yo gen yon grenn kle nan men yo. Malgre yo fin pete tout kawotchou yo, yo rantre san machin nan, yo chita ladan l. Èske se pou la premyè fwa yo fè yon tèl tantativ konsa, ou di mwen se konn gen kèk ti menas ki fèt? Premye fwa. Se la premyè fwa. Alò ou menm antanke yon kòdonatè kanal la, nou konnen yon moun k ap goumen, e BSAP tou se yon moun ki goumen tou pou kanal rive kote li a, nou p ap rete inapèsi pou nou pa di sa. Donk, e aprè aksyon sa fin pase, kisa ou menm ou te fè avèk ekip ou a? Avèk ekip mwen, nou sove de jistès, paske lè anpil katouch ap tire, nèg la te ka pwofite l tire w epi yo di w se yon bal mawon ki fèt, paske tout ajan BSAP yo ap tire, an tèm de ke, e ke katouch ap pete, y ap pete kawotchou machin, y ap leve men sou manm komite kanal la, yo bay Adi kou, yo bay Frero kou. An jeneral, nou pa konn kisa kesyon an ye. Lè sa nou oblije wè ke plas nou pa la, se yon montaj ke li ye, se yon fim li ye. Ebyen ankò ke Letènèl mete nou soti vivan an tèm de ke anba men BSAP yo nan tèt kanal la. Èske w te gen chans wè moun ki fè aksyon egzakteman? Yo met kagoul nan tèt yo, men an tèm de ke moun ki responsab yo konnen yo. Paske gen plizyè nan yo ki te gen kagoul nan tèt yo, sa k ap pete kawotchou a, li pa t gen kagoul, li foure kagoul nan tèt li pou l pete tou le 4 kawotchou komite kanal la. Èske yon peyi ka fonksyone konsa pou ke si Bsap yo gen tèt, fò yo di egzakteman sa k pase a pou ki koz, ki manipilasyon ke l ye? Paske nou wè sa pa ka yon aksyon delibere, se yon planifikasyon oubyen ankò ke yon plan dasasina an tèm de ke a nòt ega, paske nou kanpe fèm pou kanal fèt, paske nou kanpe fèm pou gen de moun ki pa manje lajan kanal, ebyen ankò ke sa yo wè ke se fini pou yo fini avèk nou, men sa k Ayiti a. Alò, nan reyaksyon sa, replik pa w se kisa ou ta swete? Replik pa m, sa vle di ke n ap fè lè pwosedi jidisyè nesesè. Se sa n ap fè. Fè pwosedi jidisyè nesesè pou nou fè. Nou gentan rele jij de pè pou al fè konsta e nou lanse apèl a haute magistrature la an tèm de ke pou l pran sa, pou l pran ka sa an men e au Haut Conseil de Bsap pou yo pran sa an men paske se grav e ekstrèmeman grav e fò yo jwenn sa bagay la ye pou yo mete il fò ankò ke moun pou ki arete pou yo arete, moun pou ki an tèm de ke trennen devan lajistis pou yo trennen devan lajistis paske se atent a non sèlman nou, a kòtèj klè a tout nou menm, se pa Bondye k mete nou deyò ou te ka tande nenpòt nan nou tonbe anba bal Bsap sou tèt kanal la san nou pa t gen anyen anyen ditou avèk yo. Selon anpil moun ki nan espas lan, yo ta fè kwè ke se pou machin nan ke Bsap te arive fè sa, yo ta fè kwè ke machin nan se pou yo. Sa w ka di nan sa? Pa gen okenn, sa se yonn nan bagay ke tout moun konnen. Machin sa se yon machin ke pastè Muscadin fè komite kanal la kado pou nou fè deplasman. E se li ki fè tout deplasman komite a fè. Se nan rezon pou lakèl menm ke William Joseph, manm Meksik, t al pran lòt manm komite kanal la ki ferye pou vin avèk yo. Bsap gen plizyè machin. Nou pa janm mande Bsap prete machin li. Ou konprann sa m di w la? E menm si w ta mande, lè w mande yon moun prete, se si l vle ba ou l l ap ba ou l. Ou pa ka antre sou chofè a avèk fòs pou di ke fò l ba w machin nan. Epi ou bat li, èske se pou ou l ye? Sa vle di ke se yon kidnaping, se yon vòl, se yon vyòl an tèm de ke ki osi grav, ki pote atent a non sèlman pèsonalite nou, a atent a nou kòm ewo ki mete gwo èv sa kanpe, kò teknik lan, kò lojistik, mesye sa yo pa janm dòmi. Si gen moun ki fè kanal, si gen moun ki fè kanal, se yo, se nou. Paske komite lojistik, lè w pran Sena Durosier, lè w pran Morancy Ady, lè w pran William Joseph, mesye sa yo pa janm dòmi ni lannwit ni lajounen pou rive a kanal sa, ni lè gen travay. Epi jodi a pou ke Bsap wè se nou pou elimine, se kamyon, machin n ap kondwi pou rantre kouto ladan pou fann, se sou nou pou tire katouch, se Bondye ki mete nou deyò. Ok, alò, e yonn nan eleman ki viktim yo, n ap tande kèk pawòl. Di nou non, e kòman sa te ye? Bon, m ap salye tout entènot, tout moun k ap koute nou la aktyèlman la. M kwè ke aprè ke premye minis lan fin ale, nou te an kòtèj, nou t ale pou nou deplase, mesye Bsap yo vin agrese m. E yo te di m yo bezwen machin lan prete, m di ke nou an kòtèj, nou p ap ka prete yo machin lan. Men si yo vle fè yon bagay, m ap rann yo sèvis la pou m al avè yo fè l. Yo di m non, se machin lan ke yo bezwen. M di m p ap ka ba yo machin lan. Ti pale pi fò. M di ke m p ap ka ba yo machin lan. Otomatikman ke m di m pa ka ba yo machin lan, yo plonje sou mwen, goumen pou yo pran kle a, yo ban m kout pwen, yo kòlte m, epi yo fè yon, yo dejenere bagay la nèt, tire, fè yon bann bagay. Paske, daprè enfòmasyon ke m genyen, se ke se yon bagay ki te premedite deja. Yon bagay politik, yon politik. Yo premedite l deja, paske se yon bagay ke yo mete, yo mete l an aksyon kounye a, men yo gen l lontan deja. Alò, èske gen kèk ajan bsap ou dimwens kèk sitwayen ou konnen ki entegre nan bsap, alò ou te gen yon malantandi avèk li? Bon, dabitid mwen m pa janm gen malantandi a pèsonn moun. M pa gen malantandi a pèsonn moun paske de tanperaman m pa yon moun ki vyolan, ni pa yon moun k ap, m pa janm gen pwoblèm avèk pèsonn moun. Avan sa rive la, ou pa raple w de yon bagay petèt e ajan bsap yo te repwoche nou de li, petèt nou kapab di se menm tras la? Non. Non. Ok, an nou tande Ady, yon lòt moun ki viktim ankò nan reyaksyon an. Nòmalman sa k te pase, pandan m te nan machin nan, e m wè mesye yo di Frero prete m kle machin nan, Frero di ke li p ap kapab paske li an kòtèj, e lè m wè nèg yo dedouble sou Frero mwen menm m kòmanse kenbe man nèg yo tou, paske lè m wè nèg yo ap fè fòs avèk Frero, y ap ba Frero kou, kounye a la gen yon bsap ki kenbe m la, gen youn ki kenbe pye m tou. Kounye a la, mwen menm m di lage m, kounye a gen youn ki pwente sou mwen. Kounye a la, m obeyi. Mwen menm m kounye a la, nèg yo menm ap fè tantativ pou yo pran kle machin nan. Kounye a la, e tout sa w tande yo, e yo pete e kawotchou yo, yo fè tantativ petèt pou yo te pran machin nan. Se sa. E nou vle ajoute ke pandan nou la, paske m te gentan rele jij pou al fè konsta, lè jij la rive anba a, nèg yo pa kite jij la fè konsta. Yo gen youn nan kle machin nan nan men yo, yo louvri pòt machin nan, te gen bwason anndan machin nan, an tèm de ke yo pran yo separe yo. e ke yo kouri dèyè jij la, e ke yo bay manti, e ke pou yo di jij la se mesye komite yo ki te tire sou yo, pa gen kenn moun nan komite a ki te gen zam, e ki te tire. Dabò laprès te la an foul e an mas pou nou wè nan kisa ke yon peyi ye e kòman ke BSAP yon fwa ankò ke dejenere tout sitiyasyon sou kanal la fas a komite a, fas a machin komite a, e ke sa se yon bagay ki ineksplikab, ke nou pa ka, nou poko konn kòman l ap fini. Nou pa konn kòman l ap fini. Alò, selon ou menm, e nou pa konn kòman sa. Alò, selon ou menm, e jij la rive nan espas la, e misye pa ba l otorizasyon pou petèt ka fè konsta? Se grav, wi. E, mèsi. Non, men se grav, dayè, se sa m ap di w lan. Paske, ki sa k rive? M te di sa avan yè, wi, nan emisyon an. Gon pwoblèm Ayiti. Tolerans, sitirans, gen konsekans. Se pa paske yon moun, m pran egzanp sou tèt mwen. Imajine, depi 2019 m avè nou la, m gen yon liy ke m kenbe, m gen yon pozisyon m kenbe jiskaprezan m ap fè rezistans. Epi yon bon maten ke Nerline Valcourt, sè m ki kwè nan mwen, Darline, Georges Jean Pierre, Elsie, tout zanmi yo, Tacha, Christa, epi se tande yo tande, Ha, jan w wè te t ap pale an la, wè, men, li fèk vòlè yon lajan la nan men tèl moun oubyen li fèk bay yon kou la, li pran tèl kòb la. Hen, men minis sa fèk voye yon lajan ba li la, epi lè w al verifye pou w wè se verite. E kounye a, malgre w wè se verite, piske w kwè nan mwen, oubyen ou fè m konfyans, oubyen w se zanmi m, epi w ap defann mwen, o, e pa vre, e pa vre, alòske se vre. Ebyen, fò nou aprann, fò n gen kòmsi abitid sa a. Fò n kòmanse chanje sa a nan abitid nou. E pa paske yon nèg t ap fè 10 000 bagay ki bon, si l fè yon bagay ki negatif ou pa repwoche l pou sa. Sa ka rive, ou pa kraze moun nan paske l fè anpil lòt bagay ki bon deja. Ou gen dwa pa kraze l definitivman, men si gon ti repwòch pou w fè l, gon ti rale zòrèy pou w fè l, fòk ou fè l. Ayisyen pa renmen fè sa. Nou konsyan ajan BSAP yo trè itil e yo te trè itil sou kanal lan, paske si nèg yo pa t kanpe jisteman jan yo te kanpe a, se pa paske yo te ka goumen ak dominiken yo, men yo te montre ke yo pa t lach pa rapò ak volim presyon dominiken yo t ap bay. Men sa pa vle di paske yo t ap goumen pou yon koz, ke nou tout envesti ladan l, epi kounye a tout nèg tèlman panse yo sipè chèf, pou menm yon jij k al fè yon konsta yo kouri dèyè l. Èske n konprann nan ki nivo n rive? E kounye a ou menm ki renmen ajan BSAP oubyen k ap sipòte BSAP, ou tolere sa, se lanarchi total wi. Ebyen talè la nèg sa yo ap monte baz yo la, epi sa w tande a la, se yo menm k ap kòmande wi, sa yo di se sa wi. E si w wè pwoblèm sa li pa rezoud rapid, sa ka rive ke bagay yo pi grav. Ok? Sa ka rive ke sa vin pi grav paske bagay yo yon ti kras melanje. Antouka, m swete ke nèg yo jwenn yon antant, men lòske gen deriv ki fèt, fòk gen sanksyon ki pran tou. E se paske nou gen yon sosyete nou pa aprann sanksyone. Se lenpinite k ap renye. Paske ou pa ka kòmanse al dèyè pran yon machin nan men yon moun, le fè ke l pa ba ou l, premyèman, ou frape l, epi ou plat kawoutchou machin yo, sa se vòl li ye wi mesye, pa gen blag nan e vòl li ye, yo sipoze arete nou wi. Nèg ki fè sa yo dwe arete wi dan limedya wi. Paske fò n trase egzanp. Si tout bagay ki fèt nou di a kite l pase paske paske, p ap janm gen egzanp ki trase, epi sosyete a kontinye ap konsome tout betiz yo. S on peyi difisil wi papa. Eben pa gen pwoblèm, an nou kite l pase papa. Men se konsa sitiyasyon an te ye jodi a nan Wanament, ki s on triste reyalite jodi a.